pa janm tande Sandro. M pa janm tande Sandro menm ditou non. M pa wè Sandro e l pa t konn fè m bagay sa yo. Kisa k dwe pase l? Mwen kwè se sa manman m fè l yo a, sa manman m ap di ki fè li pa vin wè m, m pa tande l konsa. Menm tande m pa tande l nan telefòn. E vre, manman m aji mal ansanm avè l vre, men e pa sa l te di m. Menm kan tout sa manman m ap fè, li te toujou la ansanm avè m, lanmou nou soude, m pa kwè bagay manman m nan te ka fè Sandro pa rele, ni papa l ansanm avè m, li pa t konn fè m sa. M pa konn sa k dwe pase Sandro. Antouka, m ap swiv pou m wè kisa l genyen, li pa ka pa rele m. Humm mezanmi kòm pral pran lari. Pitit fi m sa w gen wap pale konsa. M pa gen anyen non manmi. Men m tande wap pale cheri. M pa gen anyen non. Yo man! Oho, talè freo. Talè nap pale talè. Yo big, sa gen la menm frè? Oh, sa ap regle menm. Sa, ou konnen nèg la menn, pwoblèm menn. Oh, frè gwo nèg wi, gad kòman misye gwo. Pwoblèm wi frè, ou wè m ka gwo nèg menn. Kòman pwoblèm nan, sa kap pase konsa di m non. Manman fanm nan ka ban m pwoblèm konsa papa. Oh, jiska prezan. Jiska mentnan patnè, manman fanm nan ap ban m se de imilyasyon patnè m. Konprann? Pwoblèm, joure m, tout bagay menn, devan moun menn, m wont menn. Jiska prezan, bon sa kap pase konsa? Li pa vle m pou fanm nan menn. Li pa vle m pou fanm nan. Se yon kesyon de, palan de, m tande bòs, m pa konn kisa k bòs la menn. Pwoblèm wi, e ou menm, sa w deside frè? Baz, m renmen fi a menn. M renmen fi a, kisa w vle m fè menn? M renmen fi a menn. Bèl wi pitit fi m, kote w prale? Manman m pral sòti, e tann m tap tann ou vini la m te di w m pral sòti. Pa de fro pa fre non cheri. Mèsi manman, mwen konnen w travay pou sa. Ou konnen, se sèl ou menm m genyen. Konnen. Eseye konprann. Ou renmen fi a, se vre. Ya, m renmen fi a men. Men ou konnen nan lavi. Alo? An, bòs la, pitit gason m nan? Oh, ou deyò a la? Ebyen, m ap vin sou ou konnya. Ou mèt tann mwen, m ap vin sou ou. Ou mèt, wi, ou mèt espere m, m ap vini konnya. Bòs la, kòm se sòti m pral sòti la, m fin a bòs la tou, m okipe m pap okipe bòs la non. Dayè m deja pale, manmi m di mwen m gen moun deja, m pap kite Sandro pou bòs mwen, m pa konn yon moun m pral fouye kò m anba moun nan. Pa okipe l a tout bòs li a. L ap vin la m pral m pap okipe bòs li a. Gad lè ti dam nan, men pou fè m pèdi pwofi yo, men pou fè m pèdi. Sa bon ko la wi. Men m deplase la. M pap okipe w a tout a tout dyaspora, dyaspora. Konn nan kisa dyaspora fè kòb la? Sa w di la? Kiyès ou di w pap okipe a? Kiyès ou di w pap okipe a? Manmi m pa pale ansanm avè w non manmi. A kiyès ou pale? Ou pa pale avèk mwen, a kiyès ou pale? M pa pale ansanm avè w, tande m pale, m pa pale non. Veye w! Veye w! Li la, li la, yon sèl bagay nan tèt moun, nan tèt moun, se yon bòs, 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 ou pa konn si se bòs kay, ou pa konn si se bòs mason, se yon sèl bagay, li rete se yon bòs, bòs, bòs. M pral rele Sandro pou l vin chèche m paske m wè se yon mizè m ap pase nan kay la, yon bòs, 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 bòs. M pa konn ki bòs sa ye.